Kyèt. Ou wè baton an, anpil moun yo fè ipokrizi. Mwen menm sa k kenbe m se Bondye avèk kè m. Tout sa m ap di, e sa fè nou pa, m pa janm nan prepare emisyon. Pa gon moun ki leve, ki fin gran, ki pral di w se paske paran l te bat li k fè l rive la. Pawòl sa, lè ou fè ansanm avèk tèt ou, ou p ap di l. W ap di yo pa t gen mwayen, yo pa t gen ase konesans pou yo te konn kijan pou yo te pini w. Men ou p ap di se baton k mete. Ou sonje yon baton ou te pran epi w kriye pou baton an? Yon baton paran w te ba w. Ou kriye jounen jodi a, ou mande poukisa w te pran baton sa. Ou si l wè se enjistis li ye. Tandis ke. Yo toujou di sa, Lynn. Dèfwa lè yon moun ap pale, ou di, kòman w fè konn vi m? Men Lynn se avèk lè jimo ap pale la, ou mèt avanse nan kesyon baton sa menm. Mwen menm, m ap di chak paran k ap tande m, timoun ou gen twòp fason pou pini l. Mwen menm, lakay pa m, premye bagay, yo renmen tablèt anpil. Monchè, ou fè m yon bagay ou pa t dwe fè m ni, ou wè tablèt sa a, No tablèt. W ap fè yon semèn san li. E mwen, I mean it, I mean business. Depi m fin di l, m fini. Sa plis kon tap. Wè pinisyon sa a, li pinisyon paske timoun nan p ap wè se vyolans ou fè sou li. Men lè w leve men sou li, li santi l imilye, li santi l maltrete, li santi l rejte paske l pa gen kapasite li menm pou l remèt ou l. E se sa k fè anpil timoun goumen a paran, yo bat paran paske fò moun nan fè defann tèt pa l.